Epi pou m rele Jerry nan telefòn, pou m di Jerry, nou gen kleren. Nou pral wè kòman Jerry ap vin pote boure sou kleren. Nou ann swiv avè m. Ok. La, m ap pran boutèy, m depoze boutèy la. M pa vle foure boutèy la anba. La, m ap pran dlo a. M pa konn si sa ap sifi non, men bon premye pas dlo. Nou gade byen avè m wi, kòman m pral fè Jerry bwè dlo pou kleren. Èske si m kwè ke l ap sou? Fò l prèske plen pou l pa panse e fake. M pa wè nan boutèy la. Ok. M ap pran demi nan sa ankò.